Nan lavi, tout sa w pran desizyon pou fè, pran san w, fè li byen. Se youn nan pi bèl fraz ke Zenglen te pataje avèk nou. Men jounen jodi a, m ap eseye pataje yon seri de sekrè avèk nou. Kan ou deside anbrase yon metye, premye bagay pou fè, se konprann ki nosyon de baz ki fonde metye an. Egzanp, si w se yon pastè, ou konnen ke zouti pou gen nan men w pou w byen fè sa w ap fè a, se Bib lan e fòk ou konnen l byen. Si w se yon medsen, liv ki te fòme w avan ke w al fè espesyalizasyon w lan, se te si se nan yon lekòl de medsin frankofòn, se Vademecum nan, e se li menm ki pèmèt ou fè bòn baz lan avan ke w deside al espesyalize w nan yon domèn. Egzanp, si ou se yon pèsonalite piblik, gen liv ki fòme w pou sa. Gen liv ki prepare w pou sa e ki pou ba w tout kòd yo. Paske tout kò de metye, li gen jagon l, li gen langaj li, li gen sikwi l, e li gen yon mond byen detèmine pou li. E sa, nou mete l akote. Si ou s on nèg, ou deside rantre nan yon gouvèneman kèlkonk, ou pran desizyon pou vin gouvènè yon vil, oubyen nan peyi Dayiti, yo rele sa direktè kolektivite oubyen minis kolektivite teritoryal, gen kòd pou sa. Nou wè li, kòd kolektivite teritoryal lan, fòk ou konnen l antanke minis oubyen direktè de la collectivité territoriale. Si on nèg ou se on minis nan dosye travo, konstriksyon e lojman, fòk ou konnen gen kòd ki reji tout sa yo rele lokasyon nan domèn sa e plis. Si ou s on nèg ki pral rantre nan domèn sante, gen kòd pou anviwònman. E anplis de kòd pou anviwònman, fòk ou konnen kòd sante piblik lan tou, paske pa bliye ou se yon minis de la sante. E bagay yo pa on aza, nou pa ka chita n ap pran chans avèk yon sosyete konsa nan tout domèn. Kòd sekirite sosyal lan, fòk nou konnen l pou nou ka konnen kisa pou n fè pou sosyete an, kòman pou n prepare demen sosyete an. Ou pa ka di m ou pral yon minis de lanviwònman pou pa konnen ke gen yon kòd de lanviwònman ki egziste. Sa li pa nòmal. Ou pa ka di m ou pral minis de leksplwatasyon pou pa konnen ke gen yon kòd de l'exploitation et des usages des causes d'utilité publique, kòman pou abòde domèn ke ou pral egzèse a. Ou pa ka di m ou pral mè yon vil pou pa konnen kòd d'exploitation pour cause d'utilité publique lan. Pou pa konnen, e youn nan kòd ki pi enpòtan, se code du marché public lan et autres contrats pou pa konnen. Mentnan, an nou tounen nan domèn ki enterese nou, ki se domèn mizik, akonpanyman atis e dwa dotè. Nan domèn mizik, akonpanyman datis e dwa dotè, yon nèg, kan w pran desizyon pou vin manadjè yon atis kèlkonk, premye bagay pou konnen, premye zam pou gen nan men w, tankou yon bib, fòk se sa a. Se premye zam yon manadjè sipoze genyen nan men l pou l kapab byen akonpanye yon atis. E zam sa a, nou kapab wè li, men sa l ye. Se kòd pwopriyete entèlektyèl lan, fòk yon manadjè goumen, li konnen fòk li genyen. Sa a, n ap kenbe l la, nou p ap debarase nou de li. Dezyèm bagay, fòk ou ta konnen kòd patrimwàn nan. Kòd di patrimwàn nan, men li pa obligatwa. Sa, nou mete l akote. Men si w te ka jete yon koudèy ladan l, li t ap trè, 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 trè bon. Dezyèm bagay, fòk ou ta konnen kòd de komès lan. Kòd de komès ki reji peyi kote atis ou ap evolye, kisa lejislasyon yo di o nivo komès, e sa fòk ou ta konnen. Li pa yon obligasyon, men fòk ou ta ka jete yon koudèy ladann, paske ou pa ka akonpanye atis ou an pou sa, pou pa konnen. E mentnan, rete 4 gwo moso sa yo. Wè li, rete 4 gwo moso sa yo. E nou wè 4 gwo moso sa yo, se ekstrèmeman enpòtan. Premye zouti pou gen nan men w kòm manadjè atis, se sa a. Ok? Dezyèm zouti pou gen nan men w kòm manadjè atis, se sa a. Fòk ou ka konprann responsabilite penal atis lan pou tout kontra ke w ap fè l siyen, pou tout prestasyon ke w pral fè l patisipe. Dezyèm bagay ou ta sipoze genyen nan men w avan w siyen yon kontra, fòk ou ta gen zouti sa a nan men w, kòd di travay lan, pou w ka konprann nan ki kondisyon ou pral fè atis ou an travay e ki lejislasyon ki regile peyi kote ke ou pral fè atis ou an egzèse metye l lan, ki se jwe mizik nan langaj pa nou, men ki se travay nan yon langaj nòmal. E youn nan bagay nou ta sipoze genyen, youn nan pi bèl zam, se zam sa a. Fòk nou ta goumen pou nou genyen kòd sivil lan. Paske atis ou an, lè l pran responsabilite al fè sa l fè a, li gen yon devwa sivil, li gen yon devwa penal, e li gen yon devwa sivil e li gen yon devwa penal. Mentnan, an nou tounen nan sa nou bezwen. Yon moun ou pran responsabilite akonpanye yon atis antanke manadjè, 4 zouti sa yo, fòk nou genyen yo ki akonpanye nou H24. Mwen mete l devan nou pou nou ka wè. M swete ke, vwala, e vwala. Avan w pran responsabilite al akonpanye yon atis, 4 zouti sa yo, fòk nou genyen yo nan men nou. Si nou vle konprann sa nou pral fè pou atis lan, kòman pou n fè l pou atis lan, kòman pou n byen fè l pou atis lan, 4 zouti sa yo, fòk nou genyen yo. Nou pa mande nou pou n vin de jiris. Sa mande, se yon etid li ye. Nou pa mande nou pou n vin avoka. Se de zane detid li ye. Men, konnen sa nou pral fè a. Gen yon ide. Konprann langaj lan, konprann jagon an pou nou kapab byen akonpanye atis lan. Konprann kisa nou pral mande yon jiris lè nou fas a yon pwoblèm. Fòk omwen nou metrize 4 zouti sa yo. Responsabilite penal atis ou an, responsabilite sivil atis ou an, nan ki kondisyon atis ou an pral travay, ki dwa atis ou an genyen, kisa w vann, kisa w pa vann. Ban m reprann pou nou. Responsabilite sivil atis ou an, paske li pral entèraji avèk moun, nenpòt bagay ka rive, poze. Responsabilite penal atis ou an, paske tout zak kapab gen de repèkisyon penal, pa bliye, toujou goumen pou nou fè l byen. Kòd di travay, nan ki kondisyon ou pral fè atis ou an travay, ak ki fòm de kontra, e kisa kontra di, kòman l ap peye, kisa l gen dwa fè nan travay li an, kisa l pa gen dwa fè nan travay li an. E anfen, tabib. Poukisa m di tabib? Fòk ou konnen ki dwa atis ou an. Fòk sa ap ede w konnen ki dwa atis ou an. L ap ede w konnen ki dwa moun ki bay atis ou an lajan. Lajan an, kisa w ka bay, kisa w ka sede, kisa w ka pèmèt moun itilize, e pou ki dire de tan moun nan ap itilize l. E, ann di grosso modo, kisa ou p ap janm ka sede. Lè yon moun parèt devan nou avèk yon kontra work for hire oubyen work made for hire, fòk nou kapab konnen ke liv sa a, si nou metrize l, nou p ap janm kite yon atis nou siyen yon kontra danak ki rele work for hire oubyen work for made hire. Se yon anak san non li ye. Men kòm ou aksepte kondisyon yo, tu t'es fait avoir. Antouka, si manadjè w lan, li omwen pa kapab chita pou l pran bib sa a, pou l konn a ki vèsè l pral defann ou, manadjè w lan l poko prè pou l manadjè w. E si nou vle tonbe nan plis detay, yon bon maten, m a eseye rantre nan plis detay avèk nou, paske se sa ki detèmine a kèl moman yon zèv se yon zèv de lespri etou. E sur ce, m ap di nou bòn joune e a la pwochèn.